Hello? Las Pica, le las des ondes, l'homme d'Emergency Compas, kòman w ye? Delò, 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 Delò. M konnen w nan travay, m fè Bonswa, Delò. M konnen w nan travay, m fè Non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm, m kreye tan, m kreye tan. E sa fè m plezi, men. E tout bagay anfòm, m t ap gade w talè a. E men m te oblije kite yon ti moman lè w t ap jwe Ti Linèt la pou m t al jere yon bagay. So m la wi, men. Las Pica, ou oblije gade m. Bon, si w pa gade m, kòman w ap fè fè cho pita? Alèz, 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 alèz. Alò, fò m fè n konnen, se frè pa m, Las Pica, Las Pica, l'homme d'Emergency Compas, ki an dirèk avèk nou. N ap mande tout moun al swiv paj sa, Emergency Compas. Las Pica, di nou non, kòman sa ye, sa k gen k ap vini, sa w gen k ap vini, kòman sa te ye pou wikenn nan? E, ban m gentan vit di moun yo non la ke lòt wikenn, se wikenn Emergency Compas. Ok, wikenn nan batize wikenn Emergency Compas, ke se swa nan tanbou, ke se swa nan piramid, se wikenn Emergency Compas, paske nan vandredi swa, International Friday avèk Emergency Compas ap prezante djaz Boston an ki se Klasik. Nan vandredi swa, se Klasik k ap jwe pou kont li, avèk DJ bien sûr, DJ Easy avèk Mayout Explosion. So, Las Pica ta sipoze on stage. Nan samdi k ap 16, randevou a, se randevou an granmoun, paske se pral Tabou Combo, nou pral fete an granmoun, nou pral rann omaj la avèk patrimwàn nan ki se Tabou Combo an jeneral, epi Shoubou k ap gen pou apresye pou sware an, menm jan avèk Dieudonné Larose, ke se Prestige Production, epi ki jwenn bakòp Emergency Compas. Epi se nan Piramid fèt sa ap fèt. Epi nan dimanch, se grann sware apresyasyon Emergency Compas, kote ke nou pral apresye 13 a 14 moun ki travay nan, alò ke nou chwazi, selon sa yo, selon sa ke nou wè yo fè, jan ke yo involve tèt yo nan, jan yo involve tèt yo nan òganizasyon event yo, e ke se swa moun ki fè foto, DJ, moun ki fè flyer, moun ki nan bar, moun ki sou stage lan, etc. Donk, se sa l pral ye, epi nou gen 3 mega star k ap la, se Jimmy Jean Felix, Jean Bernard Thomas, ki se premye fwa misye pral gen pou pèfòme isit la nan Boston. Epi Jean Jean Roussel, ke moun yo renmen anpil, k al reprezante Ayiti menm jan avèk Belo, menm jan ak BIC, misye ki se, k ap fè gwo travay nan bò pa l pou mizik ayisyèn nan. Donk, se 3 gwo tèt sa yo k ap gen pou pèfòme live ofisyèlman, men nou gen 2 lòt atis Boston, piske Emergency Compas nou pa ka Boston, byen ke Jimmy Jean Felix se Boston li ye, men nou gen 2 atis ke m sipòte pandan tout ane an, m jwe mizik yo, m poste flyer yo, m fè tout yon seri de bagay avèk yo. So, li t ap san sans pou ke nou pa ta gen omwen youn ou de atis lokal yo ki fè ti prezans yo, ki pote prezans yo nan sware an. Donk sa se pou tanbou, dimanch k ap 17. N ap kòmanse a 7 è, e vrèman n ap kòmanse a 7 è. So, DJ ap kòmanse jwe a 7 è, show a ap vrèman kòmanse a 8 è, paske pèfòmans yo se pral chak atis yo pral gen 1 èdtan oubyen 45 minit pou pèfòme. Se dimanch li ye, se yon fèt ki sipoze fini a minui edmi, 1 è. Donk, n ap make sure ke tout bagay fèt on time. So, moun yo ka achte tikè sou Eventbrite oubyen rele Lucky, Lastik, Bernard, e pou yo kapab retire tikè yo. Bon, sa se premye enfòmasyon ke m vle bay nan premye aparisyon m nan la nan show a Delò. Trè byen, Lastik, ou konnen, nou pa gen anpil lè devan nou. E, ou mèt lage, si w gen bagay w ap lage toujou. Bon, yè swa, ou konnen mwen ti jan pridan semèn sa a, paske pawòl mwen vle di anpil. Oblije, oblije, wi. Lè Lastik pale de yon sware. Ou konn sa k pase, dèfwa, se lè yon nèg fè yon pòs, wi, ou wè pawòl ou enpòtan, papa. Lè w fè yon pòs ki pa an favè, ki pa an favè yon seri de moun, lè sa w wè, pawòl ou trè, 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 trè enpòtan. Wi, sa l ye, but, yè swa, malgre m pa t santi m twò byen, men tanperati a te jwe sou mwen, m al jwe sou li tou. E m al nan, m fè jounen an, men m ap pwofite pou m te clean gadèz mwen, clean lakou lakay mwen. Ou konprann, fè yon seri de ti bagay, epi fredi an kase m, men m te sòti kanmenm yè swa. E m t ale nan tanbou, paske se International Friday, se te sèl fèt sa k te genyen yè swa nan area a. Se te nan tanbou, se te Darline Desca, yon fèt ki te gen anpil pwomosyon. Se te yon fèt ki te gen anpil, anpil pwomosyon, men malerezman, yon rezon pou yon lòt, pwomosyon an pa t egal avèk kantite moun ki te fè deplasman an. E m te panse ke se ta pral yon bèl sware akoz tanperati an pa t fè frèt vrèman. Yè, au cours de la journée, m te panse ke se te yon sware ki ta pral plizoumwen mennen yon 200 moun. Li jwenn Darline Desca kòm yon atis fi ki gen mizik k ap mache, men se plis Ayiti. Darline pa vrèman gen yon fòs isit Ozetazini. E, men modèl pwomosyon an, jan ke International Friday t ap vann Darline Desca, m te panse se te petèt yon sware 150, 200 moun, paske se te li menm sèlman nan sware an, men se pa t sa l te ye. M pa vle bay numbers yo pou evite. Ok, enpòtan, enpòtan. Pou evite, paske 1, mwen aprann de twa bagay avan ke m fè yon post kounya. Alò, mwen aprann yo, se de bagay ke m te konnen, men pou evite lòt nèg vin pote, vin jere ti kontansye yo, ti fristrasyon yo, fristrasyon pèsonèl yo, apati de sa ke mwen menm mwen di, so mwen pran yon ti rekil sou sa. Men se pa t yon sware ki te twò gra. O nivo pèfòmans, o nivo pèfòmans, ou la Delò? M la, m la, m la, m la, m la. Ya, o nivo pèfòmans, nou gen yon Darline Desca ki te trè motive pou l te pèfòme an. Even li te kòmanse ta e se te yon sèl atis, nou konnen ase souvan jan de atis sa yo gen sèlman inèdtan pèfòmans. E Darline te kòmanse prèske minui edmi. Men pa t gen, yo pa t vin fè sound check sou moun. Darline annik monte, mizisyen yo monte pou 1, pa gen ban m yon ti monitè, se just lage. Darline te vrèman motive, ok, vrèman motive. E li chanje abiman pandan sware a nan ti espas inèdtan. Li te gen yon band ki akonpanye li, m pral di sa la Delò. E m panse ke gen de mizisyen ki pa pare pou yo jwe avèk yon seri de atis, yon seri de chantè. E pa atis non. Gon gwoup mizisyen ki nan yon kategori apa, l ap pran yo tan pou yo adapte yo avèk yon atis ki nan yon lòt kategori. Kòrèk. Darline te antoure avèk, m kapab di, mizisyen ke m konnen, se te kat mizisyen, but twa mizisyen de gran kalib. Men, m vrèman desi de pèfòmans band ki te akonpanye Darline la. M pa konn si se paske petèt yo pa t repete anpil, paske lè w pran gitaris k ap jwe avèk Emile Michel la depi dèzane, se yon gran mizisyen. Ou pran basis ki konn jwe avèk Emile Michel la, plis batè, yon batè ke yo te vin avèk li. M twouve ki pa t alawotè sware a, ki pa t alawotè atis lan. Kibòdis la te plizoumwen, e lè m mete tout ansanm, m vin finalman reyalize ke se petèt yon mank, yo manke konn atis lan, yo manke konn mizik, modèl mizik atis lan. Sa vin fè ke, malgre Darline ap depanse enèji sou stage lan, e chèche konekte avèk piblik lan, men mizik k ap jwe an, enstrimantal k ap jwe an, li pa ateri. Pa egzanp, mizik Mwen Voye, ki sou albòm Darline Desca ke Dener Ceide ekri, konpoze an jeneral pou Darline. E pa t gen dife, alò, sèl sa k te diferansye nan mizik lan se pawòl yo. Men sa mizisyen t ap jwe a pa t gen okenn rapò avèk mizik lan, avèk orijinal mizik la. E m te ka pran menm jan yo t ap jwe Mwen Voye a, m mete l avèk mizik J-Beatz, avèk Darline Desca, pa t gen diferans. M panse ke mizisyen yo, malgre talan ke yo genyen, yo pa t fè yon good job. Sa vin fè ke, jan m di l lan, malgre depans enèji, mwayen pou konekte avèk piblik lan Darline t ap fè a, band nan pa t reponn. Men, moun ki te la yo, san ezitasyon, yo te avanse vin jwenn, vin sou stage lan. Ok, e ou konnen. Depi gen son, gen kleren, depi kleren gen fanm, depi gen fanm gen flannè, e gen fèt. Gen fèt, gen fèt, gen fèt. Eben, Laspik, e m konnen ke w ap bwose nan moman an, eben, m ap kite w wi la. Non, nou gen tout libète nou. Epi se wikenn, yon pwofesyonèl k ap travay nan wikenn, men pa gen big deal nan sa. Pa gen big deal nan sa. Ou twò lwen, ou twò lwen, ou twò lwen ki fè m pa vin nan studio a. Non, monchè, m konprann, m konprann, m konprann distans la, de Brockton a la, vrèman, e lon ti jan. Non, mwen pa travay Brockton. M pa travay Brockton. M tou pre w la la. Se pa vre? Ya, m tou pre w la la. Ou pa ka Randolph? Bon, m pi pre w toujou, men. Ah, men Laspik ou trèt mwen. Lidè, anben, e di moun yo non, chak kilè, chak kilè e ki kote y ap jwenn ou? Bon, m toujou sou rezo a wi menn. M ap swiv, m ap gade, m ap kòmante, men nòmalman m fè yo fè ti niche dwèt lè jedi aprè midi, vandredi aprè midi, epi samdi nan aprè midi. Sa vle di pli ta la moun yo ap jwenn ou wi la. E yo ta sipoze wi, men m gen randevou avèk yon, jodi a m te vle fè yon pase nan plizyè cho, paske nou di m pa janm al nan cho moun. Ou pa al nan cho moun ankò? M te sipoze avè w, alò lè a fè m defo, m bay tèt mwen, alò m pran nan manti a tèt mwen akoz de lè a, epi ki fè m pa avè w la. Mwen genyen DJ Alberto nan radyo Planèt, Planèt Konpa. M te gen yon envitasyon a misye, alò cho misye ap kòmanse a 8 è aswè a. E 8 è aswè a tou, m gen de twa fanmi m, kouzen m ki soti New Jersey. Cho sa pa fè moun, cho sa pa fè moun twò ta epi twò fredi. Yes, samdi epi, a pa fè sa. Epi fò m bwè aswè a. Se jwe m ap jwe, la fè moun wa. Gade, fò m bwè aswè a nan cho bwè a. Ya! Donald G. Men lidè, se te yon plezi, man. Respè men, m ap kontinye fè ti tande la, m ap tande 2 show an menm tan. Yo, Delò. Afè m. Ay. Ay. Se te byen Laspik, l'homme d'Emergency Konpa.